N ap salye laprès pale, ekri ak televize. Fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout deplore zak asasinay ki fèt sou prezidan repiblik la, mesye Jovenel Moïse, lakay li, lannuit 6 pou rive 7 jiyè 2021 an. Nou pwofite voye senpati nou bay madanm li epi tout pèp ayisyen an. Fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, kontinye kontinye revele ke defen Prezidan Jovenel Moïse se yon peyizan ki te deside transfòme tèt li an bon sèvitè, nan sousi pou rann sèvis ak pèp ayisyen an. Fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, sèmante 7 fwa, 77 fwa, l ap kontinye mennen gwo batay pou liberasyon peyi a epi pou byennèt sila ki pi fèb yo. Menm jan yo peye asasinen prezidan an, yo p ap ka asasinen fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout. N ap kontinye batay pou chanjman sistèm lan, paske nou idantifye tout boujwa santi ak kowonpi yo.